Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann de ki lè w pral gade ti videyo sa. Se ti zanmi lasante ki rantre lakay ou ankò yon fwa avèk yon nouvèl videyo. Jodi a, m vin pale w de sa nou rele kalalou gonbo. Nan peyi pa nou, nou konnen kisa nou fè avèk kalalou. Nou renmen fè diri avèk kalalou. Nou renmen fè kalalou avèk bèf. Nou renmen fè sòs kalalou. Men kalalou an, li ale odela de kwizin nan. Kalalou bon pou moun ki dyabetik. Moun ki dyabetik dwe konsome anpil kalalou, menm jan avèk moun ki genyen wot tansyon ateryèl, sa vle di tansyon, moun ki toujou ap soufri tansyon. Enben, ni moun ki dyabetik la, ni moun ki soufri maladi tansyon an, ni moun ki gen maladi, ki gen yon move kolestewòl k ap sakaje yo, moun sa yo, yo dwe bwè dlo kalalou. Sa vle di, w ap pran kalalou an an rafrechi. W ap mete kèlke kalalou tranpe nan dlo, epi w ap bwè li. W ap bwè li chak maten lè w leve, oubyen chak lè lide w di w w ap bwè rafrechi kalalou an ki trè bon, trè trè efikas pou moun ki dyabetik, pou moun ki gen wot tansyon ateryèl e pou moun tou ki ap soufri avèk sa yo rele yon move kolestewòl. Kalalou an bon tou pou moun ki gen pwoblèm dijestif, pou moun ki gen pwoblèm konstipasyon, moun ki gen pwoblèm pou yo ale alasèl. Moun sa dwe konsome anpil kalalou, bwè rafrechi kalalou. Li toujou mye pou w ta manje kalalou an fre e kri. Si w pa ka manje l kri, ou ka jis fon ti chofe l. Men, ou ka manje kalalou an sos tou si ou vle, men kòmsi lè se yon tretman ke w ap fè avèk kalalou an, se pa manje w ap manje l, li preferab pou w manje l kri oubyen ou mete l tranpe nan dlo, ou fè sa yo rele yon rafrechi ansanm avèk li. Medam yo ki ansent la, kalalou bon pou nou, pou nou manje depi nan kòmansman gwosès la jiska fen gwosès la. Paske kalalou an gen anpil vitamin, li gen anpil vitamin K, li gen anpil vitamin C. Ou konnen vitamin K li bon nan fòmasyon dè zo pou timoun nan, vitamin C li bon tou pou ti son antioksidan, li bon pou zo tou. Donk, medam yo ki ansent la, degaje nou medam, manje anpil kalalou depi jou nou konnen n ansent la jiskaske nou akouche, l ap benefik ni pou nou, nou menm, ni pou ti bebe a. Kalalou bon pou cheve, ou menm ki bezwen yon bon lwil pou cheve, bon tretman pou cheve w, w ap pran kalalou, w ap pran pèsi, w ap pran jiwòf, w ap blende yo ansanm, w ap mete lwil ladan l, w ap mete l kuit nan ben de mari pou w fè yon bon ben d'huile ladan l. Se te ti zanmi lasante ki te rantre lakay ou. Pa bliye like, pa bliye abone, pa bliye kite yon kòmantè. N ap wè nan yon pwochen videyo. Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann de ki lè w pral gade ti videyo sa. Se ti zanmi lasante ki rantre lakay ou ankò yon fwa avèk yon nouvèl videyo. Jodi a, m vin pale w de sa nou rele kalalou gonbo. Nan peyi pa nou, nou.